Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, c'est bien votre amie Netty. Jodi an m la pou yon bi byen espesyal, se pou m kapab anonse nou yon gran challenge ke TAC 509 li menm li lanse pou jounalis li yo ki ap travay nan plizyè platfòm diferan. Ebyen, jounalis sa yo, kisa yo pral gen pou yo fè? Yo ap genyen pou yo kapab prezante 4 analiz, 2 analiz pozitif e 2 analiz negatif. Men jis avan, yo ap pran faz negativite a. Se ki analiz yo pral gen pou yo fè? Yo pral analize negativman pati gouvèneman an, epi analize ankò negativman pati lopozisyon. Medam, mesye, tousuit aprè yo fin bay 2 videyo negatif yo, yo pral gen pou yo bay 2 videyo pozitif, youn pou gouvèneman e youn anvè de lopozisyon. Ben vwala, n ap mande w kounye an la pou w kapab analize ansanm avèk nou videyo sa yo ki pral poste la sou pe. Donk rete trè veyatif pou w kapab bay pwen pa w la. M p ap rete twòp, m p ap pale twòp, fan yo di m m p ap pale twòp. Antouka, mesdames, messieurs, c'était un plaisir, votre ami fidèle, Netty. Pow! Dèyè chak grenn mal genyen yon byen, dèyè chak bagay ki negatif, gen yon bagay ki pozitif kanmenm. Il suffit ke ou pran pasyans pou chèche pozitivite sa a anndan negativite sa a. Pouvwa Jovenel Moïse la se yon pouvwa vrèman ki fè Ayisyen anpil mal. Men pandan ke li fè Ayisyen anpil mal la, enbyen li gen kèk bagay li akonpli pou pèp ayisyen an tou. E se de sijè sa a nou vin diskite ansanm avèk ou maten an. Mesdames et messieurs, bonjour, bienvenue nan ribrik enfòmasyon sa a. Ou menm ki fèk tonbe sou chèn nan, n ap mande w pou abone. E ou menm ki te gentan abone deja, n ap mande w pou kontinye like, pataje, kòmante, yon fason pou ka ede nou bouske pi bon enfòmasyon pou ou toujou. Pa bliye, si w abone, fòk ou klike sou ti klòch notifikasyon an pou pa pèdi pyès lòt videyo ki genyen pou vini. Nòmalman, chak bagay negatif ki rive nan lavi w, byen ke se aprè dèzane kèlkefwa ou vin remake pozitivite ki te gen anndan negativite sa, enbyen fòk ou chèche pasyans nan ou pou ka konprann, pou ka reyalize kisa ki sot pase w la la. Pouvwa prezidan Jovenel Moïse la se yon pouvwa vrèman ki fè Ayisyen yon pakèt mal, yon pouvwa ki menm fè Ayisyen doute de egzistans yo. Men pandan ke sa fèt la, enbyen prezidan Jovenel Moïse li menm li fè kèk reyalizasyon vrèman ki an favè de pèp ayisyen. E jodi a, nou pral pale w de kèlke nan reyalizasyon sa yo. Premye bagay ki gen lakay yon moun ki fò moun, se rekonèt kilè w echwe. Se rekonèt kilè w fè yon lòt mal, se rekonèt ke ou an tò. Enbyen, premye jès louwab ke prezidan Jovenel Moïse fè, se rekonèt ke li echwe nan stabilize peyi a politikman. Imedyatman ke peyi w echwe politikman, enbyen tout lòt sfè yo ap vini, y ap rantre, enbyen y ap echwe tou. Se vre ke ekonomi an on bò, sosyal la on bò, politik la on bò, men a on moman done, y ap rankontre nan on pwent. Kidonk, si politik ou echwe, tout rès yo tou ap echwe. Fòk ou gen vrèman bon mwayen pou politik ou echwe epi pou ekonomi w rete kanpe. Enbyen, premye jès ke prezidan Jovenel Moïse fè, se admèt ke li echwe pou l ta stabilize peyi Dayiti. Men kèlke reyalizasyon ke prezidan Jovenel Moïse pandan ke l sou pouvwa li menm li fè. Youn nan reyalizasyon prezidan Jovenel Moïse se remete lame a sou pye. N ap raple w ke sou prezidan Jean Bertrand Aristide avan ke l te kite pouvwa a, enbyen lame a li menm li te elimine. E kò sa a se yon kò ki vrèman gen yon grand enpòtans anndan yon peyi, puiske se lame ki ka ede w defann teritwa w. Polis lokal pa ka ede w defann teritwa w paske yo pa ase nonbre. Ann Ayiti nou pa menm gen yon grenn polisye sou 100 moun. Kidonk polisye yo pa ase sifi pou yo ta ede w defann teritwa w. Si teritwa w an danje, se lame ki ka pèmèt ou defann teritwa w jan pou defann li an. Enbyen premye jès ke prezidan Jovenel Moïse fè lè l monte sou pouvwa, Enbyen, li remete lame sou pye e li konstitye l de yon pakèt jèn entèlektyèl yon fason pou fòmasyon an ka byen chita ansanm avèk lame a. Dezyèm reyalizasyon ke prezidan Jovenel Moïse fè li menm pandan l sou pouvwa, enbyen li miltipliye sant dyaliz yo anndan peyi a. Si w te gen yon pwoblèm de dyaliz ann Ayiti, li t ap vrèman difisil pou jwenn yon sant ki nòmal, yon fason pou w ta pran tretman an jan pou w ta pran l lan. Enbyen, Prezidan Jovenel Moïse, lè l te monte sou pouvwa, li te rekonstitye sant dyaliz ki nan lopital jeneral la, li te rekonstitye tou 3 lòt sant dyaliz, youn nan lwès, youn nan sid ak youn nan nò, yon fason pou moun sa yo yo menm, yo jwenn èd yo bezwen an pou yo ka kontinye viv lavi yo jan pou yo ta viv li a. Prezidan Jovenel Moïse kontinye pou l te di ke l t ap elektrifye peyi a 24 sou 24. Enbyen, nou konnen n te gen Sogener ki te konn ba nou kouran. Prezidan Jovenel Moïse di Sogener pa ba l ase de kouran, enbyen li likide sa! Li fè moun yo vole kite peyi Dayiti. Aktyèlman la, moun yo pa nan peyi a ankò. Enbyen, kounya la prezidan Jovenel Moïse ap avanse pou li ka elektrifye peyi a 24 sou 24. Vallière gentan gen kouran sa a. E Sen Rafayèl ap avanse la a pou l gen kouran 24 sou 24 la. Baraj Maryon ki se daprè prezidan Jovenel Moïse dezyèm pi gran baraj nan peyi a, enbyen baraj sa pral gen kapasite pou li ede peyi a avanse kanbyenmèm, puiske moun nan Nòdès pral gen kapasite pou yo jwenn eau potable, yo pral gen kapasite pou yo ka fè ekonomi yo avanse, yo pral gen kapasite pou yo jwenn kouran 24 sou 24 ansanm avèk baraj Maryon an. Li kontinye travay pandan ke li ap fè wout Sen Michèl la. E prezidan admèt ke se la premyè fwa ke moun Sen Michèl wè asfalt nan vi yo. Enbyen, prezidan Jovenel Moïse li menm fè wout Sen Michèl la yon wout ki te vrèman makab. Si w pral ladan l, fòk ou veye pou pa fè aksidan paske konn gen de gwo twou nan wout sa a. Enbyen, youn nan reyalizasyon prezidan Jovenel Moïse se mete wout sa sou pye. Lòt reyalizasyon prezidan Jovenel Moïse, enbyen se lansman 24 avril ki sot pase a la pwojè plante ak rekòlte dlo a, yon fason pou yo ka restore ekosistèm montàn yo. Anpil moun t ap trip sou Martine Moïse lè l te repete ke fòk ou rekòlte dlo, fòk ou plante dlo. Paske tèm nan te yon jan enkoni pou yo. Enbyen, pwojè sa lanse yon fason pou yo ka restore ekosistèm ki nan montàn yo, piske montay nou yo, yo vrèman sèk aktyèlman la, gen de bagay ke nou pa ka fè ansanm avèk yo. Kidonk, pwojè sa li menm, li relanse la aktyèlman. Prezidan Jovenel Moïse tou enstale Konsèy Nasyonal Asistans Legal la. On pakèt moun ki nan prizon depi kèlke tan ki pa janm ka pase devan jij. Enbyen, moun sa yo menm y ap genyen pou yo konbat kont detansyon prevantiv pwolonje a. E se de travo ki ap vrèman gratwi. P ap gen pyès frè ki ap soti sou moun sa yo pou yo ta konparèt devan jij oubyen pou yo ta peye yon avoka pou ta vin defann yo. Kidonk, ansanm avèk pwojè sa, Prezidan Jovenel Moïse ap eseye pou l ta wè kijan li ta ka ede moun sa yo ki vrèman pa gen mwayen ekonomik e ki nan prizon pou yon pakèt tan. Li mande pou avoka, jij, wisye, tout moun nèt mete tèt yo ansanm yon fason pou konsèy la li menm li kapab mache. Prezidan tou li menm li mete sou pye Konsèy Elektoral Pwovizwa paske li deside pa gen kite pouvwa a san l pa fè eleksyon e l p ap kite pouvwa a pandan ke se tranzisyon l bay li. Fòk eleksyon an fèt. Kidonk, Prezidan Jovenel Moïse te deside mete KEP a sou pye. KEP a la aktyèlman ap travay yon fason pou eleksyon yo ka arive fèt san bri, san kont anndan peyi Dayiti. E li fon fason tou, li mete on pakèt Centre National d'Identification anndan peyi a, yon fason pou chak Ayisyen ka gen kapasite gen yon kat idantite nan men n. Nou konnen gon pakèt Ayisyen ki pa gen kat idantite. Si y ap voye yon ti transfè pou yo, se non yon fanmi yo pou yo itilize pou yo ka resevwa transfè la paske yo menm yo pa gen kat idantite. Gon pakèt lòt Ayisyen tou ki pa gen ak de nesans, vwa pou yo ta gen kat idantifikasyon nasyonal. Men Prezidan Jovenel Moïse te di ke l t ap travay sou kesyon ak de nesans lan, paske fòk Ayisyen gen yon prèv didantifikasyon ki fè yo egziste. Ou gen dwa mache nan lari a lè w pa egziste pyès kote ann Ayiti. Enbyen Prezidan Jovenel Moïse li menm li fè yon fason pou li ka remedye ansanm avèk koze sila. Sou menm dosye kouran 24 sou 24 la, se yon dosye ki kenbe Prezidan Jovenel Moïse a kè, Enbyen Prezidan Jovenel Moïse te remèt 8 motè nan zòn Nò yon fason pou motè sa yo lè yo rive an mach pou Nò lan li menm li ka elektrifye. E fòk gen kouran 24 sou 24 avan ke Prezidan Jovenel Moïse li menm li kite pouvwa. Li menm avanse sou kesyon viza etidyan paske gon pakèt Ayisyen ki ap viv Repiblik Dominikèn ki pa gen viza etidyan, puisk an 2019 se yon grenn viza ki te livre sèlman. Enbyen ane sa a, Prezidan Jovenel Moïse an konivans ansanm avèk Ministè dè Zafè Etranjè, jere kesyon viza etidyan sa a, ebyen l ap pi fasil kounya la pou yon moun rantre an Repiblik Dominikèn pou l al fè etid li, kit li te etid teknik, etid inivèsitè, ou di mwens pou l al kontinye kolèj li. Enbyen, se yon fason pou Prezidan Jovenel Moïse montre pèp la ke li menm li deside travay, e si l potko janm travay se paske li te gen de baraj, li toujou di sa, gen de gwo potorik gason ki kanpe nan peyi Dayiti ki anpeche l vrèman kontinye fè travay li. Medam e mesye, se ansanm de reyalizasyon sa yo nou t ap prezante w jodi a. Donk, pouvwa a ka fè nou mal, men li genyen lòt bagay ke li fè nou tou. Se vre ke abse a twò gwo pou nou. Li twò gwo lè yo gon ti pati ki pete ki ta soulaje pou nou, nou santi ke li pa anyen. Ebyen, m swete nou pran an konsiderasyon tout efò sa yo ke prezidan Jovenel Moïse li menm li fè yon fason pou l ka ede peyi a avanse, yon fason ke lè l ap kite pouvwa, li ta kite yon ti eritaj pou pèp ayisyen an, tankou yon kouran 24 sou 24, ou di mwens yon baraj, ou di mwens ankò yon fwa, yon detansyon prevantiv pwolonje ki vrèman vin diminye dan le tan, paske vrèman moun yo ap soufri anndan prizon an, e genyen ki gen dè zane yo pa janm konparèt devan yon jij. Genyen ki gen pitit anndan prizon an, yo oblije bay pitit yo an adopsyon, ou di mwens yo oblije fè yon fanmi pran pitit la, piske malgre yo pa t fè anyen ki grav, yo rete anndan prizon an pou twòp tan. Medam e mesye, se la nou mete bout ansanm avèk edisyon nouvèl jodi a. Pa bliye, ou menm ki abone fòk ou klike sou ti klòch notifikasyon an, yon fason pou pa pèdi pyès lòt videyo ki ap vini la. Nou ba w randevou pou yon lòt sòti ribrik sa. Babay.